58 000 dola? 58 000 dola, wi, wi, 58 000. Patnè a di konsa, Rutshelle manje 58 000 dola pou ou. Èske se vre? Èske ou konnen yon bagay konsa? Se pa vre. Rutshelle pa manje 58, li manje kòb pou ou, men l pa tout sa. Silvouplè, kite, se kite Rutshelle an repo avèk bagay sa. Se pa vre, ok? Ok. Men l manje kòb pou ou, men l pa tout sa. Non, non, silvouplè, pa di sa. Non, pa fè sa. M gen yon seri de, Non, non, non. M gen yon seri de resi transfè k vin jwenn mwen la, a non w, sou yo, a non Rutshelle. A ben, m pral bay chif sa m te wè a, paske mwen menm, ou ka di m li pa tout sa, men èske Rutshelle manje ti kòb pou ou? Ok, si w gen yon resi yon transfè ki vin jwenn ou, sa se yon bagay kote m te fache, m te bezwen fè l nan sa l te fè a. Ok, ok, ann kite sa. Paske an janvye m te al Ayiti pandan ke yo te vòlè bous mwen nan, kòman? Kòman, yon pwogram ki te gen yon festival. Ok? Epi. Paske, wè, yè, bon, eskize m si Guy Wewe tande sa, yè, m te pale avèk Guy Wewe. Lè bagay la fè m mal, m pa wè ki kote pou m ale, m pa konn kiyès pou m pale. Fanmi m ap bagay, sa vrèman te kraze mwen. M di Guy Wewe, m ap moutre w on seri de bagay, m ap moutre w tout bagay, epi m ap eksplike w tout bagay o kòmansman avèk proof. Men m pa ba w anyen, ou konprann? Li di non, m pa fè tip de show sa yo. Ok. M di non, ok, m pa vle, m pa pral ba ou tou. M byen konnen ou pa, but at least pou lè sa rive sou ou, si yon moun ta di w pou w ka demanti moun nan, pou di moun nan, ok, m konn laverite an. Sa sèlman m bezwen w fè pou mwen. M pran telefòn mwen, ok, m di ki nimewo telefòn moun sa a? Li di Rutshelle. M di kiyès moun sa a? Rutshelle. M di ok. Li konvèsasyon sa a ale. Tèl dat, tèl dat, tèl dat. M di ki kote m te ye la, anndan ki kay? Kiyès sa? M di kiyès ki te kouche sou kote m la avè m la? Rete! Kiyès? M di ok, ou wè l, m moutre l tout bagay de an tèt, ou ka rele l, li gen dwa pa vle pale de sa, m moutre l de tout bagay o kòmansman jiska lafen e m dekri tout bagay pou li, ok, ki kote. E m pran, e gon kote ankò, li fè m wè yon bagay, ou konnen lè ou pran yon foto, ok, foto an, w al nan details, foto an ba w a ki jou, ki jou, ki lè, e l moutre w map lan, the location. Wi, wi. Depi w gen iPhone, l ap moutre w. M pa konnen, m pa konn pou lòt telefòn. Yes, Samsung does that. Oh, Samsung fè sa tou? Ok, ok. Ann ale. So, pandan ke m ap moutre l foto, kisa l te fè? M byen kontan l te fè sa. Li klike sou kèk foto pou l wè ki kote foto a te pran vre, ki kote l te ye. Li di, oh, se kay Rutshelle. Dèyè, m pa bezwen, m pa di ki kote. Epi l di, oh, lè li zoom nan location nan, location nan pin exactly. Si m te yon vakabon tankou Roody Delpé, ok, m p ap derespekte Roody Delpé paske gen bagay m tande, gen bagay m wè mouvman w t ap fè a. Ok, si m te tankou w, si m te tankou Roody Delpé, ok, gen bagay Rutshelle m te ka mete deyò. Sa w di m la? M pa konsa. Talè! M pa konsa. Talè, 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 talè. M respekte Rutshelle, m respekte fanmi Rutshelle, m respekte manman l, m respekte frè l, e m respekte tèt mwen. Se pa stil mwen sa. Talè, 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 talè. Talè, w al twò lwen. Talè, talè. Tout sa w di enpòtan pou mwen la. Paske show sa rele tout ti vis, n ap bay enfòmasyon yo la a tout po, a tout ma, a tout grenn. Enfòmasyon pa yo menm chaje po, chaje ma, chaje grenn. Li enterese nou anpil. Talè, ou di konsa, si w te menm jan a Roody Delpé, ou gen anpil bagay Rutshelle la ou te ka mete deyò. Kòmsi, tankou kisa? Tankou foto toutouni, ti bagay entim? Conversation, voice, pictures, Oh, pictures. Videos. Hey! Foto ak video. Mezanmi, pictures vle di foto, videos vle di video. Sa w di I'm gonna give you a shot. Sorry, m ap ba w, m ap ba w on shot. Foto ke mwen genyen, on sèl mesaj m ap voye bay Rutshelle sèlman, paske li te konnen telefòn mwen an te kraze, ke m gen yon lòt telefòn, m gen enpresyon se sa ki fè li panse ke m pa gen anyen, men yon bagay ou bliye, gen sa yo rele backup. Sa mande bwè ti dlo. Tout bagay ou. Ah, talè, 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 talè. Ayayay, misye, gade, w ap byen pale la. Pa fè sa, pa. Ban m di w dirèk. Ban m bagay la klè, paske m konnen ou pral ale, ban m bagay la klè. Se, So, lè bagay la ap chofe, tout bagay ap chofe. Ok. Rutshelle rele m. Ok. Nou te gentan pale sou premye videyo ki te fèt, premye show ki te fèt la. Ok. Li pa fache. Ok. Men m di kouzen m nan, m di kouzen m nan, m pè Rutshelle paske se premye fwa Rutshelle pa fache avè m. Ok. Ok? Se premye fwa. Li te vrèman souriyan, li te vrèman kontan. Li di, m te gentan konnen sa t ap rive la, m konnen, paske m di w moun sa yo, depi yo lage yon bagay, ou konnen, se Ayisyen. Ayisyen, ou pa konn Ayisyen, m toujou di w sa. Ok? So, nan jou sa, li vin rele m, li di m, m vle w fè yon bagay pou mwen. M nan pwoblèm, m nan gwo pwoblèm, m nan gwo pwoblèm. Wichel Guillaume ki rele w, ki mande w pou fè yon bagay pou li paske l nan gwo pwoblèm. Yes. Ok. M di, ok, kèlkeswa sa w vle m fè pou ou an, ou konprann, m pa gen pwoblèm, m ap fè l pou ou. Li di, ou sonje m t ap pale w de manadjè m nan. Se yon manadjè ki fè tout bagay pou mwen, ki fè anpil depans pou mwen, ki fè anpil bagay pou mwen, ki prèske fè Rutshelle ki sa k Rutshelle la. Ok. Ok? Ou konn non manadjè sa? Ou konn kiyès sa? Manadjè sa, m pa konn non l. Ok, ann avanse, ann avanse. Ok, li di, pito m pèdi tout bagay, m pa pèdi manadjè sa. Ok. M di, m konprann ou. M di, kijan w ap pèdi l? Mezanmi, pataje live la, pataje, pataje, pataje live la, pataje. Ann ale, ann avanse. Li di konsa, manadjè an di konsa, li gon mizik k ap soti le 8, m sonje dat la, li di m le 8, li gon mizik k ap soti, manadjè an di li p ap lage mizik la. Ok, li di m, ou sonje m te di m gon albòm m pwomèt, m p ap ka, li p ap lage albòm nan, albòm nan p ap fèt ankò, paske sa vin gate, paske tèlman media pale bad de mwen menm, an palan de li menm, li di media pale bad de mwen menm, sa vin gate tout bagay. So manager an p ap, envestè yo p ap envesti pou promotion, yo p ap bagay paske y ap wè se yon kòb pèdi. M di ok, nan ki fason ke m ka ede w? Èske se yon, m ka ede w nan yon fason lajan pou m ede w nan pou pouse albòm nan, kisa? Li di non, fòk a konprann, se pa lajan m bezwen. Ok, ok. Ok? Se pa lajan m bezwen. M bezwen clear sa avèk manager mwen an. Kisa l bezwen clear la? Li bezwen clear kisa? Li bezwen clear sa k ap pase nan media antre mwen menm, Roody Delpé, tout bagay sa yo. Ok. M di ok, m pa gen pwoblèm. Li di ok, m pral rele manager m nan, m pral di l ke m ap rele w, l ap sou liy nan, men l p ap piga w fè l konnen ke l ap sou liy nan. Pale avè m, Swiv tout sa mwen di w pou l jis tande sèlman. Sa sèlman m bezwen ou fè pou mwen. Pou l jis tande, ok, pou w di l ke se manti tout bagay sa yo pou bagay. So nou plenn li epi m ri m di, ok. Well, si se sa ki pou, pito tout bagay w rive yon moun, se sa, se konsa w feed family ou, se konsa ou peye lekòl, se konsa w fè tout bagay pou fanmi w. M pa pral, I don't wanna be the reason ou pa fè lajan. Ok. Ou wè sa m di w lan? Ok. Paske non m gentan ladan. M pa pral bloke lajan ou. Ok. Sa pou m fè a, m ap ede l. Ok. Lè sa m rele kouzen m nan ki New York, m mande l, m ka di l, li ka di w, kòm, m di l, men kisa Richard di pou m fè pou li. Li di m, no way! Li di e si set up? M di non, Rutshelle pa fache avè m. M di m ka wè tout pandan m konn bout Rutshelle lè l pa kontan de yon bagay li fache. Li di, m di konsa li pa fache avè m, li vrèman nice avè m. So m ka fè sa pou li. Li di m, ah ou fè l ou pou kont ou. Konsa l reponn mwen. Ok. Epi pandan ke m ap pale avè l Rutshelle bipe m paske se te siy nan sa pou m sone. M di ok m prale, m prale, m prale. Li di men, ok. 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 Cela veut dire, cela veut dire la, plan Rutshelle te mande w pou fè a, se pou pale avèk li nan yon sans, li pral pale avè w nan telefòn, nan yon fason ke pou manadjè a ka tande ke tout sa k ap fèt yo la, se manti, se pawòl moun ap fè, se pawòl animatè ap fè, yon fason pou l te kapab parèt klè devan manadjè a, pou manadjè a pa t drop li. Pou l ka pwoteje. Pou l ka pwoteje biznis li an antanke mizisyèn, pou sa pa, pou manadjè a ka toujou, pou manadjè a ka lage mizik lan, pou albòm li te pwomèt tout fanatik li, pou l ka fèt, pou anyen pa gache.